Depi maten fi a sòti, li pa janm vini. Nan, nan, e granmoun nan gen rezon wi. Gon chalè la, ban mwen tire rad sou mwen. Pase m pap tiye tèt mwen non. M pap tiye tèt mwen, ban mwen tire rad sou mwen. Depi maten fi a sòti la, li pa vini. Kounya, tout sa, tout sa l fè yo pa ase toujou. Kounya l oblije pati, l pati. Li di m konsa l ap vini, nan yon ti tan li pa janm met pye. Kounya mwen menm menm, m oblije, m rete la, m ap tann li, li pa janm vini. Ou menm menm ou rete tout tan ou nan telefòn, ou rete tankou yon gwo egare. Keke, manman w pa t di w, manman w pa t di w kote l ale? Li pa di w kote l ale? Li pa janm di w kote l ale? Ah, ok. Mwen menm menm m la. Monchè, papa m te gen rezon. Lè papa m te di sa, monchè, yo toujou di w pawòl, bouch granmoun santi pawòl li pa santi, e pa manti. Paske li leve la, li pati, m pa konn kote l. Lè l vini, m ap pete yon zen avè l. Wi, alo? Alo? Men m deja devan restoran paske m te di w. Oh, wi, m prèske rive nan wout mwen ye wi, m prèske rive la wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap antre, m ap chita epi osito ke w antre, osito ke w vini, w ap inikman antre. Ebyen ok, dakò. Dakò. Kounya la, mwen, m oblije m rete la m ap tann. M ap tann lè l vin la. Paske li rete li pa janm vini. Kounya la menm, ou manje? Kounya w grangou wi. Manman w te ba w manje? Li pa ba w manje. Li pati. Ah bon, anben ok, pa gen pwoblèm. Lè l vin la m ap koresponn avè l. M oblije, malgre tout bagay, paske timoun nan li pa gen lespri. Se li menm ki fè li pa gen lespri. M oblije m tolere l. M tolere l paske m wè w karesan. Malgre yo di pitit ki pa pou ou, yo karesan, men m wè yon ti jan karesan, li karesan. Men mesye. Sa fè lontan m ap tann ou cheri. M panse poto w ban mwen. Bon, m te byen bezwen w epi m te ba w poto, m pa t ap ka ba w poto? Men imajine, men m genyen prè de 30 minit la. Bon, m gentan fè preparasyon ak fanm ou. E poutan sa pa enterese m non. Se ou menm ki enterese m jodi a la paske m gen anpil bagay pou m di w. Yo man, jan m wè bagay yo ye la man. Genlè man, m ap lage Meksik tou paske tout moun nèt se yon bagay Meksik, Meksik, sa w panse man? Monchè, yo, sa w di an verite vre wi Tal. Monchè, tout moun fin lage yo Meksik vrèman, nou ta sipoze fè sa man. Monchè man, m pap ba w manti man, a sa m ap panse papa. Wi men si w ap panse a sa, ou konnen patnè mwen ye, nou se yon sèl kote nou baze. N ap met tèt nou ansanm mèt la. Monchè kanmenm n ap lage, depi w vle ou sou sa man, n ap lage nou. Tankou jan w wè tout moun ap lage yo a papa. N ap fè yon jan n lage nou menn, sa w panse? N ap lage frè, n ap lage menn, pa gen lòt anyen ankò, pa gen chwa non frè. Wè kòman peyi a ye menn, pifò ayisyen yo tout ale menn. Sa n ap fè? Bon nou menm nou la nou rete monchè, fòk nou oblije lage. Ou konn patnè a menn, nèg nou konn blage ansanm avè l, misye gentan rive menn, misye tonbe Meksik, apre sa misye Miami la. Depi kilè misye ale? Oh, 2 ou 3 jou la misye ap rele m bagay sa yo. Ah non, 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 non. Misye pa patnè nou vrèman, m pa kwè misye te ka ale kite nou, mèt a bon misye ta avèti nou sa monchè. Nou ta dwe konn sa k ap fèt la monchè. Misye ba nou plis vizyon, sa w panse? Non sèlman m konnen se mwen ki enterese w se vre, e ou enterese m tou, men si m prepare ap tann ou chè, m rete kwè ke nou kapab pataje manje anvan, epi apre sa, sa w gen pou di m nan, w ap di m li. Non. Cheri. Fò m pale ansanm avèk ou avan, paske m pa kwè m ap kapab. M rete kwè ke fè l pou lanmou, pa fè l pou mwen. Paske se sa lanmou mande. Tout sa w fè yo la ou gen lanmou kanmenm. Kareman, ou pa, bon, kite m pale, kite m pale, kite m pale. Imajine, imajine kòmsi m ta di nou gen byen ansanm. M pa ka betize avèk yon moun ke mwen gen byen m nan men l. Ou kwè sa? Ou konnen ou gen byen, ou gen byen w nan men m kanmenm? Men cheri, men poukisa nou oblije gen yon bebe ansanm epoutan m pa gen byen nan men w? Epi, poko, bon, ban m di Apa depi lè w fin mennen Doris lakay lan, m ap rele w nan telefòn, m pa janm ka jwenn ou, kounye a pou w di m konsa ke ou gen byen ansanm avèk, ou kwè se sa ou t ap di? Men, konprann byen cheri. Se pa mwen ki mennen Doris lakay. Dayè Doris se yon senp zanmi. Sa ka rive nan lespri w konplike l, men ki pa janm sa ditou. Men eseye konprann mwen. Kounye a, si w al di m konsa ou pral konfonn relasyon w ansanm avè l, avèk Doris, sa se yon lòt bagay ke l ye, chè. E w eseye konprann li konsa. Bon, tande sa m ap di w la. Kòm ou fè Doris se zanmi m, Doris vin di m l ap vin prezante m mennaj li, epi se ou l vin prezante antanke ou menm ki papa pitit mwen, m ap bay mari m poto pou tèt ou? Ekoute, cheri, mye vo ke nou kite diskisyon sa. Mwen te kwè e pa pou sa ke nou vini la. Fè diskisyon sou bagay Doris ki pa enpòtan. Sa ki plis enpòtan, wè kòman ke nou gen yon timoun ansanm, kòman ke nou kapab prepare avni nou. Mwen menm, sa vre, m pap pran nan men l vre. Oh! Resi parèt pandan m ap vin la. Ah! Ou resi parèt manman. Ou oblije m ouvè pou ou, ou resi vini. Oh, kòman li pa vini? Konpè. Oh, kòmè, kòman ou ye la? Oh, gad pitit mwen an. Ah, ou wè misye? Ti bebe mwen gentan jèn jan konsa. Ah, kote, li bagay kòman ou ye, kòmè chita, ou chita. M pa pli mal non konpè, e ou menm? Ah, ou konnen kòmè nou la. Sa w fè menm konpè? Bon, ou konnen, nou la. E kot makomè m, kòman ou chita konsa, kot makomè m? Bon. Fò m ka di w sa kòmè, monchè, m te fè yon ti sòti la, m vin la, m pa wè l. M pa wè l e ti pitit la m vin wè. E pitit la m vin la, m jwenn la, men m wè l e jwe l ap jwe la, li menm li tankou egare, tout sa k pase nan kay la li pa janm konnen. Men konpè, kòman w fè gon madanm pi pati w pa konnen, lè fini ti pitit la piti li pa ka kite nou kay pou kont li. Anben kòmè, sa pou m fè? Moun nan granmoun, ou pa ka di ou menm ou sòti la, ou gen dwa al fè yon ti djòb la, li menm lè w ap sòti fò w met yon ti kòd nan pye l. Li granmoun ou kite l fè sa l vle, ou kite l a volonte l. Men non konpè, se gason ye, ou pa ka mete w dou konsa konpè, fò w al, lè fini konpè, ban m di w an nou fè yon ti pale. Wi kòmè. Paske makomè m pa la, n ap fè yon ti pale. Wi, wi, oh. Sa m ap tande deyò a konsa konpè, jan w ap travay, w ap redi konpè, sa m ap tande deyò a konsa. Bon, kòmè, jan w tande l la, e konsa m tande l tou. Ban m di w byen, ou konn sa k pase kounya? Johnny kòmanse konnen ke pitit lan pa pou li. Bagay lan prèske pete, paske Johnny te mete, m te fè Johnny mete papa l deyò akoz de bagay pitit lan. Enben kounya Johnny prèske kite kay la paske li wè pitit lan pa pou li. Kounya la m bezwen konnen kisa w pral fè ansanm avèk sa. Cheri nou pa fè plan pou sa k gen pou vini. Gen de sitiyasyon, osito ke l vini, n ap wè kòman nou kapab konbat sa. Pa al panse kòmsi Johnny pral sesi, Johnny pral sela, non. Pa di sa. Ke papa pitit la la, se mwen ki papa l, e ou se manman l, tout preparasyon gentan fèt. Bliye bagay sa yo, miye vo ann kontinye nan amoni jis pou nou kapab wè kòman nou kapab prepare demen pitit la. Pa jan de bagay sa yo kòmsi ap fè preparasyon Johnny sesi, Johnny sela, non. Tann li rive, epi osito ke l rive, n ap wè kòman n ap fè sa. Oh, Konpas! Oh, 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 oh! Apa w ap sòti? Gason. Epi se ou m te bezwen pou m pale la. Kòman Kòman w fè konnen e la m ye menm? Nan lè sa. Gade kòman, gade kòman Pas fre, mesye. Ah, pa fè sa, monchè. Ou konn depi w anba pouvwa Bondye, monchè. Ou konn bagay yo. Ou te bezwen m? Monchè, m te bezwen w. Ebyen, n ap fè ti chita. Finalman, mwen te bezwen w pou n fè yon ti pale paske an rezon dèt, fòk nou pale. Ebyen, ann fè yon ti chita non. Monchè, legliz la, legliz la vrèman, vrèman, vrèman bèl. Monchè, m sonje legliz pa m nan. Monchè, sa k pase menm? Di m non. M pase mizè, fi a ansent, m oblije m kite l. M al travay andeyò. Lè m vini, malgre tout sa papa m di, m mete papa m deyò pou tèt fi a. Papa m deyò, bon, kounye a, m pa t dwe fè sa non. Tout moun di m pa t dwe fè sa. Men mwen fè sa jis pou fwaye m te ka mache. Men gèlè, jan m wè a. Mè wi, kounye a la menm, oh, a papa, ou pa t gen bag nan dwèt ou, apa w gen bag kounye a, e bag sa, bag fiyansay ou? Non, sa se yon bag, kòmsi m ta di w, mwen mete pou asid. Se pa bag lò l ye, ou ka wè gen bagay pou asid. Enben kounye a, ou konn sa k fè pase? Wè mwen m pa nan plis pale ansanm avèk ou, wè pitit ou a, dayè m pa ta renmen, kòm m te kite antò m antò nèt, paske fwaye m prèske divize akoz de ou, m pa gen pwoblèm, se paske m te renmen w ki fè tout bagay sa yo rive la. M t ap bay mari m Koute cheri, ou pa ka bay tèt ou tò. Fò w kapab wè pou kiyès ke ou fè pitit lan. On nèg de mwen. Men m pa wè pou ki rezon pou ka santi w mal. Men ki rezilta w ap bay la? Ki rezilta w ap ban m la? Rezilta cheri. Ou mennen yon fanm gwo vant devan m nan. Cheri se jis li te vini ansanm avè m, li apresye m, li vle pitit li sanble avè m, nou mache ansanm. Bon, li di m l ap prezante m mennaj li epi Se pou plezantri cheri, se pou plezantri. Nou te rete nan sant lan lòt Santiago. Kounye a nou chanje kay, nou vin la, poutèt ou konnen zen ap bouyi, tripotay, m di petèt se tripotay k ap fèt, bon m oblije, m kite lòt bò a, m vin ret la. Kounye a, m panse pou tout bagay te ka mache byen. Bon, kounye a malgre tout bagay, bon. Alò, m fè sa m kapab pou madanm nan. M toujou mete l nan yon ti kay. Wi, m toujou fè sa, m fè sa m kapab. M fè sa m kapab pou yo. Malgre pawòl di, yo di pitit la pa pou mwen. Malgre vre, m wè de jou an jou, m wè pitit la pa sanble avè m vre non. M pa ka fè w ri konpè, genlè. M pa ka pale paske ou yon gason, m imajine w konpè. Jan w ap redi, jan redi Chili di. Antoulèka cheri, mwen te vin la, m te panse se yon bagay serye ou te vini pou te di m. Men kòman sa? Kòman sa? Ou se pa anyen serye ou vin la non. M panse se yon plan w t ap chache pou fè akoz de tout sa ki gen pou rive an, pou w pa di m anyen. Men imajine, cheri, si mwen envite w pou vin nan yon restoran avè m, men tout moun sa yo k ap gade la cheri, ou leve w ale, kòman w pral santi w? Monchè men m pa kache di w brother, n ap fè l. N ap lage nou kanmenm men. Ann fè l, ann panse mèt la. Ou konprann? Ann panse. O, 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 sa gen la ti mesye. Sa gen frè. Sa k ap fèt? Ah, nou pa, nou pa, nou lage. Mesye, ban m lage baz men. Nou te tèlman anvi wè w men, mwen chita la. Mwen chita bò kote m nan. Wè, ban m chita la mesye, e bèl bagay. Mesye, ban m poze nou kesyon. Nou pa wè Ti Bab, mesye, Ti Bab pa vin nan baz la menm. M pa kwaze a misye non. Bon, m poko wè misye non men. Eh, bay de Meksik la n ap pale la menm. Mestik. Antoulèka, tout sa w ap di m yo la, sa pa regade m. On sèl bagay m ap di w, ke w kòmanse de reflechi depi jodi an, pou gen on plan pou nou konnen sa n ap fè, paske Johnny prèske kite kay la. Men cheri, m di w, osito ke difikilte a vini, n ap wè kòman n ap siveye sa. Men se depi kounye a pou w ka, se depi kounye a pou w kòmanse panse, si sa rive, sa rive. Cheri, m gen yon plan. Ou mèt kalme w, cheri, m gen yon plan. Men antoulèka, cheri, lè w konnen sa w ap fè a, w a rele m. Non, cheri, ou pa ka fè l konsa. Non, lè w konnen sa w ap fè a, w a rele m. Gade bèl bagay Barroco menm. Gen moun k ap chache sa nan Chili k pa jwenn li. Wi, gad jan w mennen, gad jan w ap. Mwen konpè m pa kache w pitit la. Si wè kòmè m pa di w sa, e ka gen yon bagay la pa pitit ou non. Ou wè sa tou kòmè? La pa pitit ou. Bon e kòmè m se fi ak fi nou ye. Si w wè m di w sa. Anpi kòmè m di w sa timoun bwè lèt. Hey! Pitit ki pa pou tò epi fò depanse menm wi. Chak 5 jou l gon bwat lèt ki vann 20 mil pèso. Ou te bwè lèt maten an? Ou te bwè lèt maten an? Ah wi. Li sòti menm lèt li pa ba ou. Anben, li di, mande kòmè. Konpè, pase men nan je w. E konsèy m ka ba w, ou te mete papa w deyò, pa gon moun ki te ba w rezon. Pase men nan je w, e gason ye fò konn kòman pou aji, e fò konn kòman pou pale. Fò w pale, w ap pale nyè nyè nyè. Fò w pale kon ak gason kon. Ban mwen, ban mwen, sa wi, sa bon. Sa bon, sa bon. Bon, kanmenm li ka fè yon ti bagay ki bon wi, poutèt imajine li ka miyò. Mè wi. Li fè kèk, li fè al gou wi. Ban m gade la. Hola, hola. Bonswa cheri. Kòman ou ye? Kote granmoun nan, ou pa wè l? Bon, li te la wi, e li menm ki netwaye la. M wè li fè kèk ti bagay. M wè l fè, m wè l fè bon ti bagay wi. M pa konnen pou pi devan kòman sa ye. M pa wè kote l fè. Non, li genlè vire dèyè a nan lakou a. Li genlè ranje yon seri de fè dèyè a nan gaz la. Li genlè ranje yo. Genlè li la ranje. Mè wi. Men m wè l pa pi mal non. Ou konnen nou anfòm wi a Jezi nou trè byen. Anben ok, ok, gras Bondye, gras Bondye. Anben ok. Ban m al wè kote granmoun nan ye la. Anben ok, gade nan lakou a dèyè a pou wè. Anben ok. Granmoun! Patwon m la wi! I kot sa w fè la? Tout bagay sa m te ba w fè a m pa wè w fè anyen. Ah se lavi l ye patwon, patwon m ap travay. Èske botòl la siye? Gade, gade, gade. Patwon. Sa. Bon, men tout bagay sa w ap fè la, donk ou p ap leve ba yo. M pa t ko rive nan sa, m pa t ko rive nan pati, nan pati moto a. Granmoun, pran men w, m ap voye w tounen kote w te ye a. Ou genlè vle al nan dòmi nan lari ankò? Pa ko fè sa, patwon, pa ko fè sa. Tout bagay sa yo, granmoun, fò w ranje bagay sa yo. M bezwen tout bagay sa yo leve. Vye aparèy sa pran met lòt bò. Tout bagay sa yo, granmoun, siye ba yo. M dakò, patwon. Patwon, tande sa m ap di w la tou, patwon. Lavi a e pa konsa l ye. Ou mete m travay la patwon, pakèt vye travay sa yo pou m ranje tout bagay sa yo patwon, tout vye fè sa yo pou m leve. Men bon se paradi pou Ti Johnny, si e pa Ti Johnny te lage m nan sitirasyon sa ke m ye la m pa t ap pase. Men m kwè nan Bondye yon jou m ap soti kanmenm patwon. Ou van ou boksile m twòp. E travay m ap travay se vre men twòp bagay. Anben tounen al jwenn Ti Johnny. Nenpòt lè ou vle ou mèt di m, m ap ba w pèmisyon, m ap peye w ti kòb ou gen nan men m nan epi pou w al jwenn Ti Johnny ok. M pa prale, m pa prale. Ou pale tankou gason, fò ou pran mantalite gason. Yo toujou di m sa kòmè, men m son moun, m son moun kòmsi m pa renmen bri, m toujou viv yon kote ki. Paske genlè rive. Oh! E makomè, makomè cheri. M gen lontan depi m pa wè w. Sa fè lontan wi makomè. Ou la lontan? M la yon bon timoun. Talè. Oh, sa gen la cheri. M la. Oh, sa k fè w pale konsa? Wi kòmè, nou gen kèk jou. Waw, ou vin fè bèl ti madanm kòmè. Kote sa, ou konnen cheri, jan bagay yo di n ap travay. Men ou rele sou kò a kòmè, ou rele sou kò a. Nou gen lontan m pa wè w. Nou gen lontan nou pa wè vre. Konsa w lage pou baz? Pa lage w. Wa konnen, mwen konnen m ale la wa konnen. Pa gen tan. Ou renmen ti moto, anben moute l pou mwen non, kòman ou ta, kòman ou ta moute l si w ta bay. Fò w aprann moute w chita granmoun. Tout vye rad sa yo, bagay sa yo pou m ranje. W ap gentan ranje yo. Moute moto l, moto a pou wè kòman w ta fè. Non, pase pye w lòt bò, pase pye sa lòt bò granmoun. Ki pye, ki pye? Pye sa, pye sa. Hein? Pye lòt pye a granmoun, lòt pye a. Lòt pye a granmoun, pye sa a granmoun konsa. Mezanmi! Granmoun, dwat konsa epi w vwing, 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 vwing. Kounye a m ap bay gaz konsa. Wi, konsa. Men fò m moutre w sa yon lòt jou. M ap moutre w yon lòt jou. Ya, ya granmoun. Si gen travay granmoun, kontinye travay. Li pa m moto. Kontinye travay. Li t ap kontan. Moto sa e pou ou, m ap ba ou l. M ap ba ou moto sa pou mache, pou w bay al kay vin yo. Tout bagay sa yo granmoun, tout fè sa yo. Fò ou wè si w ale leve yo, mete yo dèyè yo, vwala. Patwon, pa gen pwoblèm, tout sa pou m leve m met lòt bò a. Wi, poutèt sa m bezwen espas sa, lè moun yo vin manje nan restoran, se la pou m pral fè yo chita lè dimanch. Wi, sou kote a m pral fè yon restoran. Ok, ok. Wouch, lavi. Ebyen, pa gen pwoblèm non, kounye a w ap sòti. M pral fè yon ti soti la madanm nan, m ap gade an desanm si m ka ba w kòb pou w al wè fanmi w Ayiti. Mezanmi! M kontan wè nou anpil. E m la yon bon ti moman, mwen m pa wè konpè. M ale. Kòman w prale? Konpè, komè m yo. Cheri, ou te di makomè yon bagay? Bon, bon, m pa ba l anyen non. Papi cheri. Sa k te la yo fini, m pa ba l anyen. Ou ale kòmè? Enben, m kontan wè w kòmè. Mwen menm tou konpè. M konnen. N ap fòk nou wè moun. Mwen bèl moun w ap fè madanm. Kote sa kòmè? On ti foutbòl m ap gade la a ki pran tèt mwen konsa. Enben degaje w konpè, degaje w. Enben n ap pale nan telefòn kòmè. Dakò cheri. Enben oke, pa gen pwoblèm. Kote ti la, kote ti la? Enben oke, pa gen pwoblèm. Dakò, tchaw. Tchaw. Kote nèg la pa fè? Papa m mouri lontan, manman m mouri lontan. Ah, manman. Wi. Pase m ta renmen si w voye m Ayiti vre l ta bon pase sa ti Johnny fè m nan fò m ta jwenn jistis mwen. Gad kote Johnny vin lage m, m pa t konn travay nan konstriksyon. Non, la w ap bon, m gen anpil travay, m gen anpil travay m ap ba w fè. Epi pa gen pwoblèm. Kòm w ap pati, m ap rete pou m ranmase tout travay yo gen k ap fèt la. Wi, degaje w pou lè m vini pou m wè w fè algo wi, ou tande? Wi, wi. Enben ok, m ap vini, m ap fè w ti soti la. Wi, patwon. Ok. Wi, wi, wi. Bon travay. Mezanmi! M gad mizè ti Johnny fè. Ou wè se yon vye fanm ti Johnny pran li lage m. Bonswa manmi. Manmi, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Bon, m ap pale avèk w ap refize m, poukisa la? W ap pale avè m, m ap refize w? Ou yon bèl timoun tankou w, men m wè w se yon limyè wi, pandan m ap vin la m wè w, m wè w se yon limyè ki eklate nan zye m la. Ou pa wè byen, si m te yon limyè m pa t ap klere w. E poukisa cheri? Ou ka reprezante yon bèl manmi pou mwen. Ou pa gade nimewo, ou pa, ou menm ou pa konn nimewo m chak. Ou pa gade m byen. Gad nan mizè pou di Kalin sa. Men m konnen l ap kontinye pran kou. Sa m te wè a se verite. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen, pa gen, pa gen, pa gen. Se paske m gade w byen ki fè ke zye m eklate nan zye w, cheri. Si m pa t gade w byen, m pa t ap ka janm wè yon bèl bebe konsa ap pase, manmi. Zye m eklate nan zye m. Wi. Mesye, m te nan wout mwen, m byen prese wi. Bon, pandan w te nan wout la, n ap tou fè l ansanm, cheri. Yes, sir, manmi. Nou prale? Anben, an nou tou fè l non, cheri. An nou prale, prale ki bò? N ale, m ap tou fè wout la avè w. Sot, sot la. Gade fanm nan pouse m, mesye. Anba gras n ap lite. Ou santi kounye a w anba gras la? Bon, mwen anba gras la, men sa. Men di m enpe, kòman bagay yo ye? Monchè, malgre m santi ke m on ti jan ap vin jwenn Bondye konsa tou, m on ti jan ap fè bak, ti jan fè bak la. Wi. M sonje ti kòb mwen m konn fè. Monchè, w pa bezwen enkyete w monchè. Ban m di w, si jodi a mwen di w mwen gen kay, mwen gen machin monchè, m gen yon pakèt bagay, ou pa bezwen enkyete w frè m. Sa vle di lontan lè w te deyò w te nan tout sa k pa bon, kounye a w pa bezwen pè, ou vin jwenn Bondye tout bon an. Kòm ou di w te bezwen, men di m non enpe. Ebyen pastè sa k ye, detanzantan m toujou wè lè m pa t ko vin pran Bondye oserye a, m santi m vrèman, kwè jan m t ap di w la, m anvi fè bak mwen, m vini jis pou kapab ban m kèk konsèy paske m pa konnen sa k ap pase m konsa. Ebyen monchè, konsèy m ap ba w, antouka nou p ap rete non paske w konnen depi maten la legliz la nou te an sèvis, bon kounya se ale m ta prale la, m jwenn avèk ou la, bon nou oblije fè ti chita pou n pale, nou konn abitye. Sa vle di, konsèy ou ta bezwen menm de kisa? Kòmsi ou santi ou lejè nan levanjil. M santi gon ti chante m toujou ap anvi vin sou lèv mwen. Ki chan? Kwè lè m te, lè m pa t ko vin jwenn Kris. Ou wè sa m vle di w la? Ti chante kòmsi m ta di w, depi se la l frape. Ah monchè, ou pa bezwen nan tout bagay sa. Sa vle di sa se bagay, sa se bagay ki te nan mond lan. Ou konprann sa vle di ou vin de yon konsèy nan men m, m kwè lavi a, sa vle di ou pa jan levanjil la ye nan ou kounya la, ou santi w ap fè efò avè l men ou gon bagay k ap rale w retounen pou w pa fè efò a. Bon m di w yon bagay, pou m ba w yon konsèy pou nou fini, sa vle di m ap di w byen. Wè, m pa ta renmen pale, kite nou pale de bagay sa, mesye. Fò nou pran esplikasyon an byen, mesye. Ann imajine w. Moun Kalmestik yo, genyen ki pa gen pitit. Genyen ki gen madanm ki pa gen pitit. Genyen ki genyen tou kala pitit a madanm yo, yo mouri nan yo. Ann pran imajine, ann imajine. Ou menm ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. Ou menm ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. E lè w ale kounye a, nèg yo pran w, yo voye w tounen. Epi lè w kite isi a ankò, se tounen w tounen a zewo menn. Epi la ou deja gon, ou deja gon avansman, ou gen papye isi, e lè w rive Mestik menn, ou pa gen papye a menn. Ou pral fè w litan. Kiyès k ap ede w menn? Menm si papa w te ka ede w menn, pa gen moun ki ka ede w menn. Fò n reflechi mesye, nou pa ka sipoze pran bagay la konsa menn. Leo, sa w panse menn? Misye patnè nou ye, si misye di nou yon bagay menn, sa k di sa? Sa ka rive petèt nou ta pa ta janm ede nou menm. Men difèt ke patnè nou rive sou nou, di nou yon bagay menn. Ann panse de sa nou menm. N ap pran nan sa misye di nou oubyen kèlkonk? Sa n ap fè? Bon, ou konnen lè nou, lè de moun panse yon bagay, lè twa moun vini, lòt moun nan li di yon bagay diferan, sa vle di fòk nou ta eseye konprann. E sa misye di a se vre, m aprann gen moun ki mouri vre. Mesye, pou konsèy n te ka ba nou mesye, ann kite bay Mestik sa yon lòt kote pase pa pale m de Mestik. Se yon nèg ou bese pa la menm pa pale m de Mestik. Mesye, gon bèl bay news ki tonbe mesye. Sa a pi bèl atò min. Men ba nou l monchè. Ou konnen sa k pase, ou konnen de afè bagay Ti Johnny an, madanm Ti Johnny te fè pitit la, pitit la pa t pou Ti Johnny. Sa vle di m ap di w byen. E sa k fè m te gentan di w, Matye 6, 33 ki di chèche premyèman le wayòm e lajistis. M te di w tout bagay sa yo, sa vle di depi w nan Jezi frè m nan, depi w pran Bondye tout bon, w ap jwenn atak pa Satan. Mwen menm mwen te atake, Satan te atake men li pa t ka, li pa t ka pran m kòmsi pou konnen li ka fè m detounen pou m ap fè kòb sou moun, pou m ap plede vòlè. Non, sa pa t rive. Men ou menm ki vin jwenn Bondye tout bon an, ou mèt mete espwa w nan Bondye, tout bagay ap mache frè m. M ta renmen menm jan avè w, rezon an, m ta renmen kòb mwen t ap fè mal yo kounye a pou m fè yo pi byen. Paske detanzantan vrèman m toujou wè m ap twouble, ou konprann? M vin wè m ap fè vizyon de kay mwen te genyen, de bèl machin. M vin wè pandan m vin pran Jezi tout bon an, m wè m pa ka fè yo ankò. Sèvitè Bondye ban m di w byen, rete avèk menm desizyon ke ou gen Bondye tout bon an nan lavi w. Mwen menm m pa t janm fè yon goud mal sou moun. E m pa t nan afè mande dim, mande ofrann, plede vòlè moun yo. Sa vle di, moun nan gen ti lajan l, m pa mande li pou l al ret grangou, apre sa pou l pote l ban mwen. Mwen te rete sou desizyon Bondye. Johnny deyò anpil bagay. Men ann kite sa, ann kite kantik, ann pran priyè. Ou konnen Ti Bab te pale avè m mesye, Ti Bab di m li pral koze avèk madan Ti Johnny. M di ou pral koze avèk madan Ti Johnny, li di m wi li prale. M di enben oke pa gen pwoblèm. Li wè mesye, misye mande m pou m ale, pou m al rankontre avèk fanm nan avè l. Lè m ale men, e misye, m di misye, m gon lye m konnen ke kote fanm nan konn pase, men depi nou rive nan lè sa n ap, l ap pase. Vrèman vre mesye, lè m fin rive, m krape a misye, m di wè la, Pa gen manti menm menn, fanm nan pa ka pa pase la. Apèn m poko fin fèmen bouch mwen mesye, men fanm nan k ap vini menn. Misye di, kèt menn, men fanm nan menn, m pral sou fanm nan, m di ok menn, m di ale menn, ou konprann? Men m di avan sa menn, fò w pa bliye ke fanm nan se fanm ti Johnny. Sa vle di li pral koze a fanm nan? Li pral koze a fanm nan. Epi lè misye fin ale, m di ok degaje w. Fanm nan pase nou salye l pa salye nou. E pandan fanm nan pa salye misye, sa k pase? Men m pral ba w. Fanm nan fin pase devan nou epi lè sa misye rele, misye rele fanm nan l al pale avè l. Mwen mesye si m di w m tande sa fanm nan di misye m pa tande. Misye genlè al konvèse a fanm nan, se tande m tande yon kalòt pati pow mesye! Nan figi ki moun menn? Nan figi ti bab mesye. M tande kalòt la pati pow! M sezi menn. M tèlman sezi mesye, m pa di misye anyen. Bay serye w ap pale la menn? Si w serye w ye? Baz. Bon kò ni kòm jodi a, kòm jodi a li pa ka pa vin nan baz la. Wè w ap wè. La li pou moun li vin nan baz la la li pa menm salye li pa salye mesye. Paske sa k pase a menm ou menm ou pa t ka pa ri tou menn. Kounya la Bondye fè tout afè m ap byen mache. Ou pa konn ti chante k di sa? Oh wi, sa pral mache, paske Kris okouran. L ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men. Ou pa bezwen pè. Sa vle di konfye w nan Dye, konnen l ap pran swen w. Tande pastè. Ah pas, mwen m p ap ba w manti mwen menm. M santi m pran twòp tan. Ebyen, nou p ap rete twòp non. M santi m pran twòp tan. Konfye w nan Dye, sa Bondye fè pou mwen an, met espwa w nan Jezi, l ap fè l pou ou tou. Paske Bondye konnen w la, Bondye konnen mwen la. Pliske l fè m, li fè l pou mwen, aranje w, mete w byen kanpe nan levanjil, Bondye pral fè l pou ou. Dakò gason m? N ap prale. Pas, m kontan wè w. Monchè, m kontan wè w gason m. M ap kenbe tout prensip yo, men pas, m p ap ba w manti, m pa ka kenbe. Anyen, w ap kenbe. M ap ede w priye. E ti kòb la? M ap ede w priye. Anyen ankò frè m. Kenbe lafwa, ke lafwa w pa fayi. Kenbe lafwa w, Bondye ap regle tout bagay. Dakò? Pòte w byen gason mwen. M te kontan wè w. Mèsi pas. Pòte w byen homme de Dieu. Mèsi pas. Fèm, soyez prudent. Mèsi pas. Dakò gason mwen. Shit. Misye vle tounen nan bagay sa ankò mesye. Kèt. Fò m ede misye priye, m ap pran jenou m. Antouka m pa ka rete non, fòk m ale. Men fò m ede misye priye. M santi m dezole. Bon, menm mwen ou pa ka pare. Lè m kòmanse ri misye, misye ap di li bon bagay sa yo, m ap ri misye, m di gade kalòt ou pran an la ou pa ka pare. Yo, mesye, sa k cho, sa k cho, sa k cho! Sa k cho! Men zen, men zen. Sa k gen la? Nou poze? Sa k gen, papa? Bon, ou konnen nou poze la. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt, men? Non, poko. Ah, wi, Ann di yon bagay, ann di yon bagay. Se pa, bon, ou konnen, patnè nou ye, bon, mwen vin la. Non, m pa nan sèk misye. Sa k pase? M pa nan sèk misye. Poukisa? Non, m pa nan sèk misye paske misye gen de bagay l ap fè, yo pa bon. Sa k pase? Misye di kèk bagay sou ou? Misye pa ka zanmi moun, menn. Sa k pase? Wè, m ka di nou nan baz la, misye se pi gwo trèt. Sa k pase menm? Fò w eksplike nou. Fò w di nou. Paske pa ka gen trèt pami nou menm. La m panse anviwon nou menm nan, se yon ekip nou ye. Paske nou se 4 baz, nèg k ap viv nan baz. Wè, m pa ka kache nou mesye. Lòt jou m pati avèk misye, yon ti pwoblèm sèlman, misye kòmanse griyen dan bagay sa yo. Mwen m pa ka zanmi misye. M pa ka zanmi misye. Non, dat nou ansanm men, dat nou ansanm mesye, èske m konn fè nou travay ki te Tande, gon bagay m ap di misye, ou di yon ti pwoblèm men nou poko konnen. Nou pa konn ti pwoblèm nan. Ou dwe di nou ti pwoblèm nan pou nou jije misye. Non, se yon ti pwoblèm. Ok, ba nou pwoblèm nan, paske patnè nou yo, m panse ou pa ka kache nou okenn bagay. Non, monchè, ou konnen depi ou antre nan baz la, la fò w pale. Wè, depi ou nan baz la, m panse ou sipoze di nou. Mesye, fò misye pale, paske ou konnen depi nan baz la fò n diskite. Travay sa m ap fè la, li mande fò m ta rale yon paf, fò m ta fimen wi. E m pa konn fimen. Gad, gad mizè m ap pase. Ti Johnny, ou k mete m nan sitiyasyon sa, Ti Johnny. Ou k mete m nan sitiyasyon sa. Ou vin pran m nan, ou vin chache m yon kote. Kounye a w pran m mete m deyò, m mande, men yo pran m, gad kote yon pastè pran vin mete m. Wè moun legliz ou yo vin mete m redi konsa tankou yon granmoun pou wè. Bondye wa di yon mo pou mwen. Ki jou ki lè, w ap di yon mo pou mwen. Men Ti Johnny bon se paradi pou ou. M gen pou m pran nouvèl ou. Kontrè m gen pou m pran nouvèl ou. Kounye a la fò m, m pa ka chita. Epi a w ap travay. Yo pa gen plas. Pa gen plas kote pou mete l. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen, pa gen pwoblèm. Nèg resi ban mwen si m te wè kèk aliminyòm kraze k t ap pase la m ta pran. Aliminyòm kraze k t ap pase la m pran tout pou m sove sou li. Gade, moun nan gen bagay lakay li, gade, gade. Eh, fout! Ah, fout, men, se sa mouri wi. Eh, an m leve la, pitit, mete w la. Ah, oh, oh. Li gad tèt li, mesye. Hey, fout radòt, m bouke. Depi maten m ap redi travay, m bouke, m kote, m pran ti pòz, m pran ti kouche. M pran ti pòz la, m pran ti kouche la. Kò a fè m mal. Kò a fè m mal. Ouf! E la Ti Joni pran m li mete m. La Ti Joni vin pran m li mete m. Mèsi Ti Joni. M ap priye maten jou. Menm kot Bondye gen pou l mete m nan yon lavi yon jou pou m vin, pou m vin bon kanmenm. M pa dezespwa diran tèt pa koupe. Si misye pa ka esplike bagay la, bon, m gen rezon mesye. Yo, mesye, se pa ti Kalin sa? Kote li? Sa madan Ti Johnny an? Sa li menm wi. Sa k pran misye la mesye? M pa konnen, misye sèlman pran kouri, m pa konnen sa k pase. Wè sa m t ap di nou, wè l la wi. Wè. Mesye, wè sa n ap fè? Misye pral di la, men misye ap di mesye, mete nou byen, se Wè, sa mwen, bon, m pa konnen mwen, misye kouri. Mesye, l ale. Oh, l ale. L ale. L ale. Mesye, wè sa m ta di n nan? Wè sa m ta di n nan? Woy, men zen! Sa k pase la, wi? Ou gen rezon, frè. Ou gen rezon. Yo, n ap tann ou demen. Fòkè nou ye, mesye. Fòkè. Fòkè ou ye, fòkè. Nou pa pran m ankò tou. Nou pa pran m. Demen n ap tann ou bèl bonè la.